E bonswa zanmi m, oubyen bonjou, tou depan de lè w ap gade videyo sa. E ou kapab wè la, nou twouve nou nan Malfeti, Malfeti lakay an m. Se bèl bagay, se bèl fèt. Nan pati sa la, nou chwazi montre yo lari a, a tout koulè. E gade kòman machin yo ap pase. La, nou wè de ti demwazèl ki yo menm ap monte e blad. Ap monte blad, donk se de bèl moun, donk medam yo klere. Fèt la klere, medam yo klere. M kwè Malfeti, li menm li se e nan nòdès peyi a, tou pre vil Fòlibète a. M kwè li a anviwon 2 a 3 kilomèt zòn Fòlibète a. E ki patwone pa Notre Dame, sa vle di, e se fèt Notre Dame. La, nou rive nan kote a la, yon ti machann ki mete foul la, men li chwazi deplase, li pa rete veye videyo a. Bon, m konnen fèt chanpèt gen vòlè, sa k pou di w moun pa ta pase la, li pase pran sa yo y al avè l. Antouka, se moun sivilize yo ye, yo gade, e yo wè yo pa pran anyen, epi yo rete konsa. Donk se la nou rive nan Festi Kokoye. Festi Kokoye, se kote y ap vann anpil kokoye la, depi w parèt la, w ap jwenn kokoye pou w bwè alèz. Epi yo genyen tout kalite kleren. Donk jan w ap gade la la, e yon moun ki sanble vin achte, donk e patnè ap fè tout sa ki depan de li pou l ka vann. Epi la, medam, mesye, nou rive nan Festi Kokoye a dirèkteman. Donk, ou bwè kokoye, si w vle vin bwè kokoye la, vini Malfeti ki a anviwon 19 a 22 kilomèt e Wanament an ale. La, se Wiyou Fresco. E siman Wiyou, Wiyou kite komès li l ale, e Fresco al kite sèlman. Bon, talè m te ka pase la, m vin pran yon fresco la pou m distrè m wi. E m pral vini, m pral vin bwè fresco. La, ou konnen depi w ap fè fresco, e pa ka pa gen mizik. Donk se DJ a ki la, DJ a, e men radyo yo, men baf yo. Donk DJ a li menm ki pral bay son yon fason pou kapab montre ke fèt Malfeti se bèl bagay, se bagay nòmal. Nou rive sou yon machann, machann sa li menm li gen anpil vyann. Men, gade vyann. Mezanmi, men bouch m ap koule dlo la. Gade pou wè, gade pou wè. Mezanmi, nou wè bannann, siman sa se griyo. Griyo wi, bon ti griyo kochon wi. Li just avanse. Epi malgre l ap vann griyo kochon, gade pou wè, li gen tout kalite wonm, tout kalite kleren. Li gen ofisye, li gen chiklèt, li gen tasko, li gen chevalye. Ti mesye yo, nou konnen gen ki renmen kleren an, ki renmen bwè ti gwòg nou. Nou ka avanse nan Malfeti la jodi a la, n ap jwenn an bon detay, an gwo e an detay. E si w pa t konnen tou, talè la Tropicana pral frape alèz wi. E nou rive sou yon lòt machann ankò. Machann sa li menm li pa chwazi pale nan videyo a. Li chwazi deplase, men pou fason l wè m ap fè videyo a, li wè kesyon pa enteresan. Ou pral wè m pral ale la, epi machann nan chwazi retounen pou l vin gade videyo a ankò. Ou pral wè la, mwen menm, m pral avanse pou m montre w kisa l genyen anndan bagay la. Donk, e griyo ankò. Mezanmi, griyo fè bèt nan Malfeti. Machann sa li menm li gen diven, li gen chevalye epi li gen babankou. Ou pral wè, m pral ale, li pral retounen. Li di, ah, vin pran m, vin pran m. Vin mete m nan videyo a. Paske m pa filme yo san m pa mande yo èske m ka mete yo nan videyo a. Paske nòmalman, lè ke ou pral filme yon moun, fò ke ou mande l si l dakò, paske gen gwo sanksyon kont sa. Epi la, nou pral vire. Nou pral kite machann sa pou n ale yon lòt bò. Lè n rive la, nou wè pil tenis. Bon, nèg ki renmen bèl tenis, ou kapab avanse nan Malfeti la. Se tou pre legliz katolik la nou ye la. Yon pakèt bèl, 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 bèl tenis. Mezanmi, moun yo klere wi, moun yo klere. Se patnè sa li menm l ap, anvan l janbe lari a, li deside gade kisa k genyen. Epi la se tenis yo nou menm n ap remontre, n ap rale w pou ou. Gade bèl moto. La se lari a. Lari a n ap montre w tout koulè. Nou pratikman rive devan legliz katolik la, men e nou pa avanse pou nou montre w li. La nou rive devan yon lòt ti machann ki gen yon pakèt bèl, bèl, bèl bagay. E li gen braslè, goumèt, chemizèt. Nou wè yon mesye k ap achte, donk li pral rale kòb la nan pòch li pou l peye. Epi baw! Nou vire la, se la k gen koze. La gen bon jan diri ak sòs pwa, gen kleren, epi genyen tout sòt de sòs, yon pakèt bèl, bèl, bèl bagay, medam, mesye. Se pratikman bèl, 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 bèl bagay. Gade ti machann sa. Ti machann sa tèlman klere. Sanble m pral retounen pou m pale avè l wi. La nou pratikman rive kote ki genyen bon jan fritay. Mezanmi gade vyann. Sa e siman e poul wi, e poul wi. Poul fè bèt la. Ann gade la ankò medam mesye, nou rive kote ki gen bèl brasè. Ti mesye ki jènjan yo vin achte pou madanm nou. Epi nou genyen bon jan mouchwa tou, nou genyen bon jan e goumèt, epi genyen bon jan kepi Timberland, e genyen kepi e Nike, ah m pa.